Mwen gon pitit mwen ki marye avèk yon sèten Enol Florestal. Men misye ap fè dam nan pase mizè. Kounye a, dam nan vin jwenn mwen, kounye a la, lè l vin jwenn mwen, kounye a la, m vin tande, e m te dèyè a, m tande manzè la, m te gen yon ti kay la, m tande manzè ap kriye, lè m soti m pase m jwenn figi l kraze, tout figi l monte loup, Enol bat li, m mande sa k gen la, m ale, m pouse Enol la, m mete l deyò, lè m vin pouse l, li gade atè, l gade, tankou li bese, li gade m premyeman, tankou se yon moun li t ap vin chaje pou l al frape atè, lè l wè m kanpe yon jan, l ale l bese l kon yon wòch, li fè yon kout wòch sou mwen. Lè l fin fè kout wòch la sou mwen, kounye a aprè, kounye a la, dam nan ap rele, kounye a lè madanm mwen parèt a yon lòt pitit fi m genyen, l ale li kòmanse kalonnen a kout wòch, kounye a pitit fi m nan pran kout wòch lan tèt, aprè e misye, se pitit mwen l ye tou, avèk e Frandi k mouri a parèt mande sa k pase w la, ou genlè fou, epa w soti pou tiye granmoun yo, kounye a Frandi goumen avè l, li ba misye de twa kout pwen, bon. Aprè misye tonbe, kounye a misye pran telefòn li, kounye a la m kwè li rele Jozye, Jozye frè li avèk yon sèten André Michel. Kounye a la aprè nèg yo vin aswè, nèg yo vin parèt a yon pikòp ki gen 4 polisye avèk yon afè de 4 ou 5 lòt nèg an sivil. Bon yo vin la, bon yo al tire misye soti nan kwen dèyè a. E poukisa se moun sa yo l rele, ki rapò l te gen avèk yo? Paske se zanmi l yo ye, se kòrespondan l yo. Donk moun ou te wè yo, se de moun k abitye, moun nan kay la? Non, André Michel avèk doktè Enol, avèk Pierre Richard, nèg sa yo toutan y ap fè reyinyon isi a la, men gen yon lòt eleman m bliye non l li menm. E ki tip de reyinyon yo konn fè? Reyinyon politik, paske nèg sa yo nan KID yo te ye. Ak kiyès ki te nan KID la? Mari pitit ou a? Wi, e tout ekip nèg yo nèt. André Michel, e doktè Enol, Pierre Richard, Josien, tout ekip nèg sa yo nèt. Lè nèg yo te debake dans la soirée, ou te rekonèt vizaj yo? Wi, m rekonèt tout nèg. Tout nèg yo toujou la, tout tan, prèske chak 15 jou, tout nèg yo toujou vin fè reyinyon yo la. E kijan w konprann lanmò pitit ou a? Ah, bon, m pa ka di w anyen de bagay sa la. E kote koupab yo ye aktyèlman? Moun sa yo ou site non yo, èske yo nan men lajistis deja? Kote yo ye? Bon, kounye a m rete kwè genlè nèg ki te tire misye a, li tire l nan je goch li. Kounye a m kwè misye resi arete misye avèk Enol Florestal la. Et qu'en est-il de lòt yo? Bon, lòt yo, yo menm yo poko arete yo, paske m kwè sanble gen polis an pwovens. M kwè ke e te bay la, e te nan men jij Cavès li te ye, jij Cavès t ap dodo meya sou bagay la, kounye a kòm gen yon lòt jij ki vin parèt, misye l ap travay li menm, kounye a soti pou l ban m sèvis mwen. Wi, jisteman, m ta pral di w sa, paske sa fè 3 zan depi ensidan sa a te pase, e ki demach fanmi an fè o nivo lajistis pou n kapab jwenn jistis? M fè yon pakèt demach, al nan dwa de lòm, apre telele, bon, yo pa janm gen anyen yo regle pou mwen, se woule yo woule m. E kounye a gen yon jij serye ki vini kounye a la, m wè ki pran sa o serye tou, pou l ede m. Èske w panse lajistis ap fè swit nesesè a dosye a e ke se yon dosye k ap abouti? Wi, m sispèk. M sispèk yo ka fè efò. Paske jij la demontre m ke l ap travay. Men Cavès li menm, se yon bagay, se yon dosye l te pran, l te mete yon kote, chak jou l ap woule m tounen, m woule m tounen, chak jou l ap di m demen tanto, demen tanto. Bon, m wè e pa t anyen ki serye. Èske moun ou site la yo, aprè lanmò pitit ou a, ou te toujou gen rapò avèk yo, ou te konn rankontre yo, ou te konn vin wè w la? Non, m wè nèg yo nan lari konsa, m pa janm pale avè yo, m pa janm montre anyen. Kòm mwen menm m te gen yon gason ki te avoka mwen, aprè gason yo vin tire l, m pa konn se pa menm yo menm nan ki tire gason. Bon, aprè gason te vin mouri, bagay, bon. Tout bagay te prèske tonbe a lo. Kòm tout papye yo te deja nan men Kavès. Kounye a kòm se yon lòt moun ki vin nan plas Kavès la. Kounye a m wè l ap travay, men m pa konnen, m pa konnen si sa pa al rete l an wout. M pa gen twò gran choz pou m di nan sa, sof ke se yon rezime. Donk se te nan yon altèkasyon ke m te ye avèk mesye mwen te marye ansanm avèk li an. Li ta pral, li te nan tire kou ansanm avè m, lè sa a se la m te kouche. Epi pandan ke l ap tire kou sou mwen konsa, epi m te vin blese. Kounye a menm papa m menm vin parèt, epi papa m wè l ap ban m kou, lè sa a m kwè m te bay anpil san. Epi papa m annik pouse l, li menm l ap ramase wòch atè pou l te tire sou papa m. Se pandan ke l ap ramase wòch atè pou l tire sou papa m, epi frè m nan menm vin parèt, epi l ap tire wòch sou yo, epi nan tire tire wòch, epi bagay la mennen kote l rive a, rive kote l rive a. Epi aprè sa, li resevwa yon kout wòch li menm, kounye a menm, epi se le moman m wè l ap konpoze apèl, epi konpoze l ap konpoze apèl lan, se te bann polisye e bandi avèk yon frè l ki te vini vè lè 6 zè di swa, pou te vin fè arestasyon ilegal, epi se konsa fanm nan pase mal. E moun sa yo l te rele a, ki relasyon l te gen a moun yo? Yon zanmi pwòch li, zanmi l, pwòch zanmi l, zanmi l. Se moun ki abitye vin nan kay la kote l deja? Wi, paske lè yo gen pou yo fè reyinyon politik, yo konn fè l la. Se la yo toujou fè reyinyon politik la. Donk, se moun ki konnen nou trè trè byen. Se moun nou konnen yo byen ki fè bagay sa. Ou di reyinyon politik, èske Mawoula te manm yon pati politik? Wi, li te nan KID. Bon, apre sa, li te vin kite KID, m pa konnen nan kisa li ye ankò, paske sa fè 3 zan de sela depi m pa gen rapò avè l. Lè moun yo te vin nan, aprè lè l te fin rele yo a, ou te idantifye vizaj Polisye yo? Wi, moun ki te avèk li yo. Polisye epi lòt moun ki te avèk li. Non, m pa t tèlman idantifye vizaj yo, se frè m nan ki te idantifye vizaj la, se li ki ka ba w tout bagay yo. Donk mwen menm, mwen te idantifye vizaj, e se frè l la m te wè. Alò mwen wè 4 polisye yo avèk André Michel, m te wè l. Se li ki te vin antre la, se li menm ki te vin di arete, arete entèl, arete sesi, arete sela, se sa l te vin fè. Yon arestasyon ilegal a 6 è di swa, san manda, san anyen. Se yon bagay m pa t ka konprann mwen menm. Alò, 4 polisye yo, mwen menm m pa t tèlman byen, m pa t fokis sou vizaj. M pa konnen yo ditou pa. M pa konnen yo, m pa konn polisye yo. Se sèlman frè an ki te vini, ki te moutre nou menm vizaj li, ki moutre nou menm se li menm menm ki dèyè tou sa avèk André Michel. E aprè ki swit ou te bay, kisa w te fè? Deklarasyon lajistis, tou sa. Epi nou pa t janm jwenn ankenn jistis, anyen ditou. Okontrè, se yon bagay ke nou te vin bay vag. Bon, se kounye an nou vin wè dosye a vin relanse, nou di Bondye mèsi, paske se yon bagay nou te vin kanpe sou li. Konprann? Paske li te rive nan dènyè faz, kabinè denstriksyon, tou sa. Epi jij la li menm menm menm, bon, son, bon, m pa konnen, dosye a te fèmen nan tiwa. Se kounye an la, alò, jij ki vin sou li kounye an, li vin wè dosye an li yon ti jan enpòtan, li vin relanse dosye a ankò. Depi lè sa ou pa janm gen kontak ak mari w? Non, ditou. Nou divòse non? Nou poko divòse. Ou pa t gen timoun? Voici l'enfant. Un seul. E la, èske ou kwè ke pa rapò avèk dosye a ki relanse a, gen posiblite pou jwenn jistis? Bon, mwen menm tout sa m ap fè se Bondye m met devan. Paske mwen menm m pa kwè nan jistis Ayiti. Alò m panse sa men si Bondye vle n ap jwenn jistis. Dayè, bon, se pa yon bagay ke, bon, m pa konnen. Se Bondye sèlman ki konnen si n ap, m panse ke n ap jwenn paske se yon bagay nou te bliye. E jis nou vin tande kòmsi jij lan vin fè apèl a nou, epi nou prezante nan pakè tou sa, epi bagay yo vin, bon, vin relanse. Alò se pa mwen menm ki relanse l, bon, m mèt di ke sa se travay Bondye. Pèsonèlman, ou enplike nan yon dram familyal, mari w, frè w gen lanmò, e kijan w viv tou sa? Bon, sa, jiskaprezan m pa byen viv, paske m gen yon gou amè nan bouch mwen. Se yon bagay ki vrèman, vrèman twomatize m. Bon, se jou la m te ka fòl, m te ka bagay, paske se frè m, yon frè m te renmen anpil. Se konsa m pa wè pou ki rezon yon diskisyon m te gen ansanm avè w, pou n ap pou frè m enplike nan yon dosye, ò, frè m pa t nan diskisyon avèk mesye a. Pa gen moun ki t ap tolere pou w ap tire kou ni sou sè l, ni sou manman l, ni sou papa l. Sa pa janm fèt ditou. Ou konprann, pou w antre lakay manman m, e sesi se pa kay mesye a non, se la m te vini. Paske m tèlman wè m pa t ka byen viv ansanm avè l depi an 2009, m vin jwenn manman m. Kounye a menm li vin atake m la, vin tire kou sou mwen la. Èske paran m t ap aksepte yon bagay konsa? Alò se konsa frè m nan pran lanmò a e kouyè l. Bon, m pa konnen. Kisa w ta renmen lajistis fè nan ka sa? Jis, m ta renmen lajistis fè travay li, epi pou nou, sa nou bezwen an pou nou jwenn li. Èske w pare pou kolabore ak lajistis? Wi, nou kòmanse, fòk nou fini. E se yon bagay ki te, depi an 2010, li te lanse. Si yo vle ede nou, nou menm, fòk nou pa dekouraje. Se sa m ta renmen.